Wi, chèf. Mesye. Monchè, m ap fè va sou li, repliye, repliye. Shit, mesye, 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 men m ap vote a wi. Mesye, n ap tiye miche fwa, mesye, mwen ye wi. Yo rive, rive. Oh. Men misye, men misye, misye. Kès mwen, mesye, kès mwen. Shit, misye pa pran bal yo, avanse, avanse, avanse. Misye pa, shit, misye pa pran bal. Shit, kès mwen. Yeah, shit. Misye, misye. Oh. Shit! Yo pran chat, pa kite yon chat di. Aksepte misye menm! E game sa p ap rate non. Shit, man! Yon grenn bagay pou n fè man. Fò n repliye nan baz misye man. Bagay la pa senp non chè! Yo! On fire mesye, ann ale! Bon mwen cha piti. Ba kabann nan bousa dòmi menm. Malfektè a ale mesye nou pa bon sou li. Hey, kale. Wi. Bonsoir. Bonsoir, madame. Kòman w ye? M anfòm, wi. Silvouplè, m ka wè Wi, se mwen menm, wi. Ou kwè se ou menm? Wi. Ou menm, se ou menm ki banm papa la, wi. Pa vre? Wi. Steph? Hey! Se manman wi cheri. Gras ak lwa yo. Vakabon ak zam soti pou yo tire m. Kisa m te gen pwoblèm ak moun? Chans pou mwen m pa pran nan bal. Men pandan m tonbe m blese kanmenm. Moun ki fè m sa a, m ap liminen nan dèyè yo. Fò m konn moun ki fè sa a. Kote m blese a, fò moun nan blese tou. Paske mwen se Ginen m sèvi, m pa tiye moun. Men, fò moun sa blese tou. Fò moun sa blese tou. Fò moun sa blese. Oh, papa. Oh, pitan. Sa w gen la, e pa w blese. Sa k pase, di m non. E pa w blese, e pa w benyen nan san. On gwoup jèn gason m jwenn ansanm avè yo, nèg yo tire sou mwen. Ki kote, ki kote gwoup jèn gason sa nou a sa la yo tire sou ou la? E, ki kote ou, bal ou pran konsa? Non, non, pitit mwen, ou konnen papa w pa pran nan bal. Pandan m tonbe, m blese, gen yon bagay ki blese m. On bagay ki blese w nan eta sa, mesye. E kote w ta prale? Bon, m kite w la byen pwòp, m kite w la. Kote w ta prale? E ou m ta pral chache? Jèn gason, mwen ta pral chache. Bon, ou pa konn kote m ale, ou ta pral chache m. Pa ka pran lari a konsa. Lè fini konbyen fwa m di w se ti gason m genyen m ap elve. Ann jere bèy blese sa, ann kite bèy sa, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, leve, kanpe. Ale, mennen m, mennen m lakay. Kanpe pou n ale. Mennen m lakay. Ou wè enpòtans lwa yo. Si se pa t lwa, jounen jodi a, ou t ap pèdi papa w. Monchè, ann ba bagay sa vag, tande. Matant gen lwa fou. Se mwen k manman w wi pitanm. Hey! Ebyen se mwen menm menm ki manman w cheri. Matant ou te vin pale ansanm avè m, li esplike m tout bagay, m te di konsa fò m chèche wè w. Atche, se ou grandi wi pitanm, ou grandi anpil. Pa manyen m madanm. Anmwey! Madanm pa manyen m! Ou pa, mezanmi, se poukisa w fè tout bri sa yo cheri? Madanm woy woy! Manman w cheri. Oh. Vini nou pale, vini nou pale, soti, petèt ou soti, mezanmi Steph, m kontan wè w anpil wi cheri. Atche! Kote w rekonèt mwen, madanm pa manyen m! Steph cheri, m pral esplike w cheri sa k pase a, ok? Tande manman w, ou tande? Gade kòman l grandi wi pitanm, kòman w ye cheri? Pale ansanm avè m non, kòman w ye? An nou pale boo, sa k rive la, sa m tande la? Ou tande epi w ap mande m ankò? Wouyy! Bagay yo fè m mal anpil lè m pran nouvèl sa. Men Steph, pale ansanm avè m, se manman w. Ban m antre tande, men fò ap dekole ti pòt la madanm. Madanm pa manyen m. Kite m pale ansanm avè w non pitanm. Kite m pale ansanm avè w. Kite manman w esplike sa k pase a non cheri. Kòman ou k manman m nan? M pa wè manman w non mwen menm nan. Ki manman w? Èske tonton w pa t vin esplike w sa k pase a? Èske li pa t di w anyen? M pa konn anyen. Ebyen kite m pale ansanm avè w non cheri. Se ou mèt pale pa manyen m, ou ka pale ou pa manyen m. Kòman w ap pale ansanm avè manman w, se mwen ki fè w cheri. M pa gen manman, sèl papa m te genyen, m pa wè papa m, m pa gen manman. M konnen l ap toujou di w sa cheri. W ap ban m tan, w ap tande m pou m ka esplike w sa k pase a. Èske w prè pou w tande m pitit mwen? Ou mèt pale. Ok cheri. Ebyen. M t ap viv nan kay ansanm avè papa w. Ou tande? Papa w pa t wè lòt moun. Se mache leve men sou mwen, mache pran fanm nan tout kanton yo, fè griyen dan sou mwen. Malgre m ti nouris, papa w fè m pase mizè ap leve men sou mwen. Yon fwa, papa w ale. Se pa fòt mwen cheri. Papa w te ale. Malgre m ti nouris ou cheri. On gon vwazin ki vini ki bay on manti sou mwen. Men si se pa de kou misye pa vin ban m, m te oblije. M te leve m kite kay la san l pa konnen. M pa t gen chans m t al ansanm avè w cheri. M pa t enpòtan pou ou. Si m te enpòtan pou ou, ou ta pral ansanm avè m. Non manman cheri se sa m te, se sèl mwen k te ka lage pye m. M pa t wè sa m te ka fè ankò sis. Konprann manman w cheri. Koute m cheri. Ou konnen m pa, ou konn se yon timoun ke m renmen anpil Stess. Kote m ap travay la cheri. M oblije travay Ou te yon manman ki te, ou wè si ou te yon bon manman, ou ta pral ansanm avè m, ou t ap chèche konnen kote m ye, kòman m ye. E pa lè kòmsi papa m pa la, pou vini la, pou vin di m papa m te sesi, papa m te sela. Ban m tèt an m. Koute manman w non cheri. Se pa paske m pa panse ansanm avè w cheri. M panse ansanm avè w anpil. Kote w rekonèt mwen? M pa ka manje. Kote w rekonèt mwen? Ou te ka wè m nan lari ou frape m wi paske w pa rekonèt mwen. Stess, m pa t ka vini la akoz de papa w ki te mechan ansanm avè m. Ou t ap fon jan kanmenm pou te wè m. E pa kan papa m pa la. Ou fon jan pou vin la. Ou fon jan pou vin la. Se paske w pa nan plas manman w cheri. Konprann. Eseye konprann manmi non. Kote m ap travay la cheri, m panse ansanm avè w, m pa ka manje, m pa ka dòmi, e m pa janm, m pa janm pase yon kote. Depi sou 8 mwa ou kite m la, ou pa janm manje? Ou pa janm manje? Ou pa yon manman, ou pa yon moun pou yo te bay pitit. Cheri, koute manman non. Epi sispann mwen. Cheri, padone manman, se pa fòt mwen de. Stess! Stess! Shit man. Ti dam nan montre m lakay. M pa menm di l si m ap vin la jodi a. E m pa menm konnen si l lakay li tou. An pasan, m soti manmi pa menm konnen kote m fè. Si l al nan baz la, li pa wè m, m nan cho avè l. Antouka, Dalens, check nan mwen. Ok. Men sèlman ti kay la pa m kite pou mwen, ou pa ka kraze l konsa. Ou pa ka kraze ti kay la konsa. Vin jwenn manman cheri. Se pa fòt mwen, tande manman. M ap met ajenou nan pye w pitit mwen. Padone m, se pa fòt mwen si m te abandone w byen. Cheri. Padone manman byen. Mèsi anpil manman. Manman, manman, manman m gentan ap dòmi, manman m fatige, genlè manman m fatige. Mwen chita deyò a papa. M byen kontan vini manman m vini an wi. Men, menm si sa, fò m toujou ap chèche papa m paske m bezwen papa m. Mezanmi Jezi, se tout bon m pa papa m. On bon moun Dalens ye wi. Gad si nèg la bon moun. Se pa janm yon moun tankou ki pou vin chèche w, pou al mache avè w tou, apre mwen menm ki toujou fè sa avè w. Non, m pa. M pa. Tèt chaje. So, ou rive? Wi, e la m rive. Oh oh. Apa m wè bagay trase tout bagay. Ou fè m pè wi, Stacy. Ah, se la w rete a menm? Wi, e la m rete. Sa vle di annatandan la, ou menm sèl ki dòmi la, ou pa pè tou sa? Wi, mwen menm sèl ki dòmi. Ou pa pè menm? Non. Tèt chaje. Ebyen ok Stacy, but m te kontan wè w, m pap twò rete tou non. Paske m panse pwochèn fwa n ap wè n ap pale plis. Dakò Dalens, mèsi. Pòte w byen? Dakò, mèsi. Dakò. Pitanm. Bonswa tonton. Kòman w ye? Sa w gen w ap souri konsa? M pa gen anyen non. Pa gen. M wè kè w kontan. Papa w la? Papa w vini? Non, papa m pa vini. Papa w pa vini? Non. Oh. Men si papa w pa vini, ou pa dwe rete nan kay la pou kò w non, al jwenn fanmi w yo. Non, tonton m pa pou kò m non, manman m la wi, manman m vini. Oh! Manzè Belinda la? Wi. Oh, m ta byen salye kote l. L ap dòmi, genlè manman l fatige. Ah bon, ah bon. Ebyen, m a pale ansanm avè l nenpòt lè, se la nou ye. Enben ok tonton. Dakò pitanm, m byen kontan wi. Bon, yon seri de jèn gason wi ki jwenn avè m nan zòn dèyè a. Yo kagoule epi yo tire sou mwen plizyè bal. Ah, epi ou travay lopital tonton? Non, m pa gen twò gwo pwoblèm non. Pandan m tonbe epi m blese. Men m pa pran nan konsa, nan bal yo t ap tire. Pa grav. Ah, ok. M sèlman prale, m pral fè yon travay pou nou rezoud sa. Men m pa gen anyen. M ap gentan jere sa. Wi, tonton. Dakò pitanm. Men pòte w byen? Wi, tonton. Dakò, dakò. Salye madanm nan pou mwen. Wi, m ap salye. Ok, ok. Dakò. Shit, kot machandiz la ye la menm? Ok. Ay man, jwè m pa kapab pase. Shit, kòman nou fè rate misye la menm mesye, shit, hein, shit mesye, shit, sak pase papa oh, misye rate misye anpil wi la, fòm met kontwòl wi. Ah, machandiz la antre. Fuck! Shit. Shit. Shit, man. Yo, ki fout sa w fè la, man? Yo, yo, kòmandan, eskize mwen, kòmandan. Ki eskize? M pa fout di w depi w ap antre la, fout desann kagoul la, man. Ok, m wè kadna nan pòt lan. Shit, apa kè m ap sote. Ayen sa. Wi. Ok, sa. Oh, darling. Oh, Stacy. Sa w fè la? Kòman w ye? M anfòm byen. Anfòm? Wi. Bon, m fini lakay ou san m pa avèti w. Oh, ebyen nou p ap ka pale la non, paske manman m la, manman m ap dòmi. Tèt chaje. Ebyen, pa gen pwoblèm, Stacy. Dakò. Ebyen, nou pral kanpe la, darling. Si pa gen pwoblèm, non, Stacy. Oh. M pa t panse w t ap janm vin la, non. Bon, w ap eskize m paske m vini san otorizasyon ou menm. So, ou konnen ou pa gen telefòn pou m te ka avèti w ke m ap vini. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Apre sa, tout bagay anfòm pou ou? Wi, m anfòm, wi. Ok. E, ou sot di m talè a, manmi w la, but oparavan se pa sa w te di m. Sa k pase? Wi, manman m vini. Bon, bagay sa, menm mwen m pa konnen, m pa konprann istwa sa. Manman m vini, pandan m ap chèche papa m nan la, epi m wè manman m vini. Bon. Tèt chaje. Antouka, m kontan paske ou menm sèl ki te nan kay lan, sa pa t fè m byen ditou. Ok. Dakò? So, an pasan, m te pote yon bagay pou ou la wi. Pou mwen? Wi. Se yon ti kado pou ou. Ok. Sa se pou ou m te pote l. Dakò? Mete pou ou. Ok. Mèsi. Dakò, dakò. Pa gen pwoblèm, Stacy. An pasan, pa konn si sa ap deranje w, nou ka fè yon ti foto ansanm. Pa bezwen timid, ann ale. Ok. Ou renmen l? Dakò. Apre sa, ou te manje tou sa? Wi, m manje, wi. Dakò. Chanm nan fè w byen? Mèsi, m renmen l tou, wi. Ah bon, dakò. Anfèt, rezon ki fè m chwazi vini lakay ou jodi a, san ke menm ou menm ou pa konnen sa, se yon bi byen detèmine. Dakò? But, pou m byen di w, depi premye fwa m te kwaze w bò pi an, m panse w ka fè remak sa, but m jis enterese avè w anpil, anpil, anpil. E se rezon sa ki fè m vini la jodi a, jis pou m ka eksplike w kòman ou just fè enpak sou mwen menm. So, m pa konnen kòman w ap pran sa, men m santi nivo zanmi mwen menm ansanm avè w lan, m jis anvi l pi près toujou. So, m jis pale konsa ansanm avè w, but m panse ou ka konprann mwen. Dakò? So, ou just fè enpak sou mwen san m pa menm rann kont sa. E, Dani, depi nan jan kòmsi m wè w la, sa vle di ou pa, nou pa sanble. Nou pa sanble, Dani. Ti bagay nou pa. Stacy, pa di sa menm. Zafè koz ou pa sanble w lan, sa se yon mit ke l ye. Konprann? Se yon bagay ki nan tèt ou, ou just di l, men se pa janm sa vrèman. Dakò? M jis renmen w gade m lè m ap pale avè w. Dakò, Stacy? Pa janm di yon bagay konsa ankò. Paske mo pa sanble a, sa pa janm ekri nan yon liv pou di w gen moun ki pa sanble. Paske nou tout se menm. Dakò? So, e se rezon sa tou, m kapab di w, m ka di w kote m soti, sa vle di ou p ap janm konnen si m pa di w. E manmi m toujou ap eksplike m tou, l ap di m de e de bagay. But sa yo toujou fè m pa minimize yon moun ki pi mal pase m. Konprann mwen? Epi yon lòt lè, Darling, m ap panse sou sa. Stacy, sa se yon mit toujou. Jiska prezan se yon mit. Non, m ap panse sou sa. So, Ou jis pwomèt mwen sa, w ap panse sou sa? Wi. Byen, ok. M p ap jis pètibe, paske se ou menm k ap pran desizyon, paske m pa ta vle w pran yon desizyon ke kè w pa okouran de li menm. Dakò? Wi, dakò. M te kontan wè w, Stacy. Dakò, mwen menm tou. Ebyen, m ap antre. Byen, dakò. M ap antre, w ap tou ale? Ya, m ap tou ale. Ou pral mete m devan, pa vre? E wi, m ap mete w la, konsa m ap tou antre lakay mwen. Byen, dakò. Dakò. E aprè, kisa w pral fè la kounya? M pa konnen. Serye? Fò w montre m mòde a menm. Ok. Mòde a pa dwòl. Ebyen, Dani, m la wi, yon lòt fwa. Oh, la w ap mete m devan la. Ah. M la. Ebyen, pa gen pwoblèm non, sis. So, panse a mwen, sis. Dakò. Bye. Bye bye, darling. Men sa avèk mwen menm ougan ti koukou. De moun sa mwen kraze. Sa m pile la. Bon. Bon. Tout granmoun yo konnen nou la. Ap tande m. Mwen rache ti fèy sa. Nou n ap pran sa avè m. Bon. Granmoun yo, m konnen nou la. Balèn long papa. Bon. Bon. E jodi a, m la. Se pou m kapab reviv atravè miwa sa. Tout sa ki te pase ki koz jèn gason sa yo te tire sou mwen an. M bezwen wè kòman sa te kòmanse e kiyès ki lakoz paske m pa t konnen m te gen pwoblèm avè l. Men m oblije, paske patwon an te ban m obligasyon, men m pa t ka pa fè l. M pral antre la, m dezabiye m byen rapid pou m pran lari a. E, kanpe la, kanpe la. Ki dwa w pou pa dòmi nan kay la yè swa? Kanpe la, kanpe la jèn gason, kanpe la. Kanpe la. Ki dwa w pou pa dòmi nan kay la yè swa? M te sòti, m pa te ka antre, m chache yon kote pou m dòmi. Ou te sòti, ou pa te ka antre? Ou te sòti, ou pa te ka antre? Ou te sòti, ou pa te ka antre? Ebyen ok, ban m mete chapo sou mwen, m ap montre w yon bagay. Wè zam sa? Achte cheri. Bebe sa e. Yo. Yo monchè lagè la. Yo, kòman w ap vini konsa menn, w ap fè figi w fennen konsa? Yo, mwen men zanno sa k nan vizaj w la wi papa. Sa vle di m ba w li? M ap pip sou ou pa menm wè m di vizaj ou. Zanno sa rèd wi G. Sa vle di m ba w li? Alèz. Yo. Yo. Ki di m sa k pase menm? Kòman w vini konsa menm? Maten, pandan m rive lakay la, papa m pa vle kite m antre, misye fake leve men sou mwen. Kòman sa menm? Kisa? Misye leve men sou mwen, ban m kou konsa. Pou ki rezon? Yo, ti mafya se n ap fè menm. Yo kòmandan n ap pull up sou misye. Yo, m ap depanse kòb nan ou, lè a pa menm envesti nan ou, y ap kraze w konsa ak yon kout G. Shit, man! Yo, fòk nou mache, man. Ann al fè sa k nesesè. Yo, pa gen polis nan zòn ou la, jwè. Yo. Mèsi. Kwè. M kwè m wè ase, m wè tout sa m te gen pou m te wè. A se Kendji k fè m bagay sa? Ok. M ap prale lakay la. Pa gen pwoblèm, m ap kite l dòmi aswè a. Men demen si Dye vle, m ap flanke l deyò nan kay la. Paske m pa nan parèy. Oh! Antouka, fò m ale. Ya, reponn ankò, reponn ankò. Yeah. Ou wè depi ou fin pran sa jwè a gen whatever moun nap fucking pè. Kenpòt moun nan nap pete yi. Pete sèvèl. Dèdè sak di? Dan. Jwè, konn sa wap fè? Ou konnen apre sak sot pase a, nou sipoze chanje lokal. Alèz wi. Ou konn kòman ye deja? Lòt nèg an nou an, m gintan fè miche ale nan lòt zòn. Piti a, ou di w mete miche lakay li. Depi piti a gen malè, li fè nou pèdi game nan. Fizye yon fwa. Pa fizye lepè a G, n ap pete sèvèl li tou. Pete sèvèl. Ok jwè. Ya. Kraye la mouy la, pran dènye baf pou ale. Ya, epi siye vizaj ou jwè. Yo, w pap pase la non. W ap pase la pou ale. Epi, m ap rele w, m ap mete w sou kou pou n fonksyone. Alèz. Gaye. Mèt mete sa nan pòch ou. Se lè w ap rantre ou sipoze met kagoul. On mo wi. Alèz. A vini m nan men w wi jwè. Ya, pa pè non kòmandan. Ya.